Georgie one. Mwen te gen yon bon zanmi, pou mwen se te pi bon zanmi. Tout sa n genyen n pataje, tout pawòl nou an nou de. Poutan li pa t janmen zanmi, li t ap fon fason pou l detwi. Se chak jou l ap pale mal, pandan mwen pa janm fè l mal. M ap pale byen de ou epi w ap pale mal. M ap fè byen pou ou epi w ap fè m mal. Lè mwen koupe m fè l fè de bout manje la nou de. Kòman w santi w pou w vin bay mwen gadja bilolo? Sanm yon trayizon. Ah, lajan an vre, se yon bagay pwoblèm li ye. Depi w pa genyen nan pòch ou monchè. E se ou menm w ap voye flè, gade ou menm. Ah, men ki bò sa? Bon mwen m tou raz, men m anyen serye m pa ka regle kounye w ap si w ap pran moun ki t ap voye flè la, se mwen w t ap pran? Ah, mesye yo k ap pipi nan lari a. Ban m pawòl, m konnen se baz mwen w ye, w ap ban m pawòl men m oblije. Ah, ou konnen depi m vin la m p ap pran bwason, w konprann. Mwen, m gentan konn bout ou depi w vin la se yon bagay ou vin chache. Sa fè lontan m pa wè w monchè, men w ap jwe. Ah, ou pa t bezwen m, si w te wè w bezwen m jodi a la ou vin ban m bri menn. Aprè sa, konbyen mari oubyen mennaj ou gen nan vil la la menm? Yow, yon bagay ki vin kounye a l fòkè, tout nèt kanpe ap di m bèl bèl bezwen marye, anyen serye yo pa ap regle. Dja m poze m, m pa bezwen tande silogan sa ankò, m still poze m. Marye vre? Nèg yo pa fasil deyò a non papa, tout se blofè. Tire baby a. Monchè men, fòk nou oblije fè l pase som nan, m renmen som nan y ap misye ap fè a. Misye di m nenpòt sa m mande l, l ap lage l ban mwen. Depi nou nan avantaj nou pa gen pwoblèm non konn ki jan m ye deja. Misye di l ap bay 6 pakèt. Pa gen pwoblèm man, konbyen m ap jwenn mwen la? Konbyen m ap genyen? Non men, ou konn bagay yo deja fè. 50 50. Alèz. Men fò travay frè. Men sa l ye. 50 50 l ye, pa gen pwoblèm. M ap rele lòt nèg yo. E baton chokola. Depi jou aprè, mete m sou kou mwen menm. Lanmou m respekte y. Alèz. Men m ap mache lib men fè sou ou frè. Non men. M prete m kouzen. Ou pa batman men non non. Ou konn konn bagay yo. Misye ta pral di m yon kou. Monchè, mwen menm bon m parenn tande, konsa m di w non. Bon m parenn, yow. Lè jwèt konsa, lari a pyeje paske mwen m konnen m pa ka ret deyò lontan, ou konprann. Sa k pase? Non, ou konnen, lide m pa di m ret deyò. Konsa, ou konn bagay travay tou. M p ap pran sa nan men w non. Pito w di m ke nan moun ou genyen yo, yo pa vle kite w rete deyò. Non, e pa sa. Poukisa w ap ri la kòmsi m pa konnen w? Ah, m chanje. Ou mèt ou mèt ou te fè tout sa pou fè, w ap toujou rete menm moun ou te ye a baz. M pa kwè nan ou menm. On sèl ti pitit m di w m kwaze sou plas la li rele Titine. Sa, sa, wè sa son karavèl. Ah wi, Titine. Kounye a w rive nan Titine. Talè m a tande w nan Faby, m a tande w nan Keisha. Ah, m pa konn tout sa. Ah, m pa konn tout sa, ou konprann. On sèl la. M ap tann. Lè swiv pou wè. M ap prezante w. Ebyen, m tou marenn wi la. Ebyen sa k genyen menm kot misye menm? Misye pa baw bri jodi a wi. Ebyen pa menm, men sa n ap fè. Ou pa twò prese, ann fon ti balanse menm. Nou poze nou la, n ap pran kèk byè la epi. Anyen frè m. M ap tann misye la, misye ap vin kote m la. Respekte frè. On fwa l ye. Konnen. Monchè, lide m pa di m ret deyò menm non. So, pase mwen menm kontan wè w, ou konprann? Dja, Paske mwen menm tou m menm pase wè w. Menm lè m pa jwenn anyen tou, ou konprann? Ah, ou pa vle paske kay la pou ou, abitye avè m se boul zanmi w m ye. Lajan m bezwen monchè, se sa m bezwen men si m te grangou m t ap di w m grangou men ou konn kiyès mwen ye deja. Depi kilè? Ah, bwòs m bezwen la. Paske. Dja, m ap bat pou m jere w men e pa nan semèn nan. Nan semèn nan? Semèn k ap vini, pa nan semèn sa. Ou di m e pa nan semèn sa paske ou konn ban mwen l deja, ou konprann? Ebyen, se bon m pa ka rete non. Ebyen, n ap pale. Ou konnen se pa ti zan pa mwen. Bay, wè, nenpòt travay ou jwenn tcheke m. Ou pa t menm bezwen di m sa lè m konn fè yo men e pa ou k konn di m. Ebyen ok baz. Dja m ap tann ou. Bay travay, bay. Gen mesye. Byen piti. Anfòm? Anfòm. Kòman sa ye? Bagay anfòm wi frè. Ok. Te pale avè w talè a konsènan de bagay w ap regle mwen an. Yeah man, e poutèt sa m fè yon ti tann la. Ti tann bay mwen m ap tann ou la. Antouka baz, m pa vini pou m rete. M vini pou n negosye konsènan de bagay nou te pale pase. Yeah. Pase w wè piti sa? Misye ban m pwoblèm anpil. Ou gen foto piti a men? Ban m wè foto piti a. Ou twò cho. Foto a la w ap gentan wè. M ap jere foto m nan WhatsApp. E di m non men. Konbyen w ap fè sa pou mwen? Monchè, mwen menm pou m se blòdò ye, se 6 pake l ye frè m. 6 pake, 6 pake. 6 pake l ye. Nan konbyen jou ou ka jere m sa? Oh, kout cho l kwit wi frè. Koul cho l kwit? Kout cho l kwit. Baw, baw. Wè depi w jere l koul cho kwit? Bòs Ben wi frè. M ap mete 2 pake sou li. Fè 8. On fwa l ye frè. Pa gen pwoblèm non. Men w wè si w rate kou a tou? Bon, pa gen kou rate frè. Paske m pa, ou konnen m deja m pa janm fè kou rate. Ya, m konnen w. Se sa k fè m chwazi w. Men se pa pou otan ke m pa gen lòt nèg. Non men. Ou wè si w rate kou a, e misye ta menm konnen se mwen menm ki dèyè, ki vle tiye l. Pa gen sa frè, sòlda ret sòlda, atis. Non, nou pa fè kou rate bòs. Sòlda deja sòlda frè. M swete sa. Nou pa fè kou rate. Pa gen pwoblèm non frè. Ebyen. Kenbe koze w. Kenbe dou 6 pake. Depi kounya la, depi kounya la m vle pran lari a, ou di w ap met 2 pake, fè 8. Bon m di w m ap, e mwen k di w m ap met 2 pake sou li wi frè. M byen di w tou wi frè. Bòs mwen, jis poze nou n ap jere ti sa. Respekte frè. M swete sa. Ya. Enben, jan m di l lan, m ap voye foto misye ba nou sou WhatsApp. Enben, pa gen pwoblèm frè. M ap tann ou. Ban nou kòb n ap bòse nou. Kòb nou asire. Depi se avè m kòb nou asire. E wè si n echwe tou. Pa gen echwe frè. Men la frè. M swete sa. On fwa l ye. Yo, pa bliye foto a. E foto ak tout travay la. M ap jere sa. Anfòm. Respekte.